Bonswa klas. Bonswa. Je réponds au nom de Jean-Baptiste Joas. Voilà. Jean-Baptiste Joas. Je suis votre professeur de français et d'éducation à la citoyenneté. Aujourd'hui, je vais dispenser pour vous un cours de français et vendredi prochain, je serai là pour dispenser un cours d'éducation à la citoyenneté. Je vous avais donné mon nom et mon prénom. Cela veut dire, maintenant, vous me connaissez. Et moi, je ne connais personne ici. D'accord ? Eh bien, je crois que c'est le moment pour que vous me donniez votre nom et votre prénom. Alors, vous n'avez pas besoin de me donner trop de détails. Votre nom et prénom, ce sera suffit. D'accord ? Je commence par ici. Votre nom, s'il vous plaît. Votre nom et prénom. Sèt tèt danjere, baz. Kòman? Sèt tèt danjere. Sèt mèvèy li ye tjou. Sourit ki zizi. Van vire. Van vire. Toi? Chucky, wi, Titòf. Demwazèl? Prèt la. E ou pa janm aprann ke moun pa makiye nan klas? Yo pa janm aprann ou sa? Li se kòman fonksyone? Mafya lari a wi baz. Lwil cho. Dakò? Ok. C'est bizarre. En fait, je vais chercher une liste, ou bien je vais chercher la liste pour pouvoir vérifier exactement s'il y a ces personnes dans cette classe. Et je vous ai dit, si jamais je ne trouve pas ces genres de noms bizarres sur la liste, et vous serez automatiquement expulsé de la classe. C'est d'accord? Yo ba nou ap fè si. Yo ba nou ap fè si. La Michale. Pa okipe l. Manman nou ak papa nou ye. Michale, papa. C'est la liste et vous répondez présent, s'il vous plaît. Dakò? E non nou te ba w? Jèn jan fè silans. Alcé Dieu-Bna. Alexandre Jean Rosier. Amizial Mariana. Selima Stéphanie. Charles Dawens. Depaulus Gevlon. Dorméus Dolphson. Wi, sa va, nou sa oto. Yo nan sal B. Yo ba w non ap fè grimas. Ok. Li pa jwenn yo nan D a. Men se bon, wi. Nan ki mwen twouve m jodi a. M eseye konprann nan ki lekòl mwen twouve m jounen jodi a. Oh, kisa lekòl la, kisa lekòl la genyen? M pa kwè nou menm nou bezwen lekòl tou. Epi anplis de sa, Yo pa la pou fòk mwen eseye trè pridan avèk nou paske nou trè danjere. Danje menm. E si m pa trè pridan, m ret kwè ke sa ka fini trè mal pou mwen avèk nou. E pou n evite tout sa, mwen menm mwen prefere pa fè kou bò isit la ankò, paske plen lòt kote ki bezwen, epi anplis de sa, se pa sèl sa sèlman m ka fè. M a m di nou sa tou, dayè si m pa vin fè kou, si m pa fè kou ankò, si m pa kenbe laklè ankò, m ka pran valiz mwen, m ale tribinal. Dayè m se avoka, m pa kwè m ka vin la jis pou m fè elèv ranse avè m. Mèsi. Jij ou te vin fè la? Ou ka ale. Babay. Mèsi. Ou te vin plede? Nou pral gen yon ti plezi la. E sa ye, Pa gen, Bon plezi! Pa gen, pa gen pwofesè. Yeah. Bonjour. Bonjour, monsieur. Bonsoir. Asseyez-vous, s'il vous plaît. Merci. Ok. M espere ke tout moun anfòm. Wi, direktè. Donk, nou anfòm? Anfòm, wi. Ok. Alò, jan m te pwomèt nou, nou te avèk nou yon pwofesè kreyòl, e m panse ke m pa gen pou m di nou non l, posibleman lè l ap prezante l, l ap ban nou non l. E sitou pou mesye dèyè yo. M swete ke nou pran gad ansanm avè l. Wi. E an ka de dezòd, nou konnen ki moun mwen ye, kisa m ap poze. Pa fè dezòd non, dirèk la. Bon, ok. Chè pwofesè, se avè w. Ok. Bonswa tout moun. Bonswa. E si nou ka prezan maten an la, se paske m resevwa apèl direktè a pou m vin dispanse yon kou ki se kou kreyòl. Li di m ke nou manke pwofesè sa. Se pou rezon sa ki fè m la. Avan ke m pwolonje, dimwens m antame kou an, m ap fè yon brèf prezantasyon de mwen. Non m se Rosender, anfèt m se pwofesè kreyòl, m se nòmalyen, e answit m pase nan fakilte lengwistik, yon fakilte ki gen rapò avèk lang. E deja m swete nou tout nèt bon siksè, bon ane, e ke nou pral pase yon trè. Ou ka pale anglè pi toujou. Padon? Ou ka pale anglè pi toujou. Se kreyòl m di w m vin ansenye. Yo di w pale anglè, w rete la w di konsa kreyòl. Zanmi, kreyòl m vin ansenye. Mwen pa konn sa w di anglè, w di w pale, w ap pale anglè frè. Se pa anglè non m di w m vin fè zanmi. Se anglè nou bezwen isit la, nou pa bezwen kreyòl. Why not? Ou wè ki lang n ap pale la? Wi. Rele direktè a. Direktè? Finalman, bon, sa se yon raje. Raje se rans. Ki kote w ye la? Lekòl. Oh, timoun. Lekòl, lekòl, lekòl se kote yo fòme moun wi, kote moun saj wi. Jan nou ye a la? Yeah. Of course, ou pa konn sa menm. Direktè a fè m desi, franchman. A timoun, a timoun. M pa renmen jan n ap reyaji. Tande yon demwazèl. Nou pa dwe reyaji konsa. Dayè nou vin la pou nou fòme nou, nou pa dwe konsa. Nou pa konn sa mesye a pote pou nou. Nou jis, nou oblije tande l, nou pa oblije ap fè tout bri sa yo la pou ki rezon? Non, nou pa gen rezon pou n ap fè sa la menm. Li pa janm pa janti. Men, non, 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 nou pa dwe reyaji konsa menm. Men pwofesè a, dezole. Ou tèlman sou lekòl. Ou vle di kisa? Dezole, pwofesè. Se ou, se sou ou m te kwè la. Nou menm isi a, nou konn ekri, aprann kreyòl byen isi a. Ou ka ale, ou pa bezwen pwofesè kreyòl, ou ka ale. Anben, mèsi. Bonswa, kòman nou ye? Nou anfòm. Ase, chita. Mèsi. Semèn pase, èske nou renmen sa n te fè? Nou pa fè anyen non, dirèk la. Nou pa fè anyen? Non. Apwopo de pwofesè kreyòl la. Li fè kòlè l wi. Li fè kòlè. Se byen malerezman, li te fè prèv se bon timoun li te ye. Bon timoun, bon timoun. Bon timoun. Timoun yo pa sou lekòl mèt la, pa okipe yo. Ebyen, mwen panse ke nou te gen pwoblèm pwofesè anglè. Mwen sot chèche yon pwofesè anglè pou nou. E mwen panse li menm tou l ap vin prezante l. E m pa ta swete ke menm sa nou te fè a repete ankò. Ok? Non, dirèk. Wè, sèt fwa si, m ap pran de gran sanksyon kont yon moun ki ta poze menm pwoblèm sa nou te poze deja. Nou saj dirèk la. An ok. Sou di pou gwo towo yo. Epi veye nou, wi. Dakò. Good morning, class. Good morning, class. My name is Mèt Tete Dubuisson. I was at Training College, that means ENS, École Normale Supérieure. Today, I'm very happy to be there to teach you English basic. That's how I want to. Ou ka pale kreyòl pito, tchou? Èske ou ka pale kreyòl pito, tchou? Listen carefully. Listen carefully. Se pa sa pou moun isi a. Be careful. I think if you come here, you want to know something. You just come because. M pa konprann bagay sa. Écoute ça. Pou met lòd nan dezòd. Ok, mèsi, dakò. Mèsi. Ban m di nou. Kiyès nou vle ye menm? Nou pa konnen. Ki modèl nou? Ki rèv nou? Ki avni nou aprè 3, 4 ane? Petèt, gen nan nou la ki ka di nou gen yon rèv. Gen ki ka di gen de rèv. Gen nan nou ki ka di petèt nou chaje ak rèv. Nan lespri nou, rèv nou ap chita tann nou. Nou twonpe. An pasan, ban m di nou, nanpwen moun ki plante rabòday ki pa rekòlte chawony. E moun sa yo souvan di peyi a pa ofri yo anyen. Se vre wi. Timoun mèt la gen rezon wi. Ann pran konsyans. Nou dwe kòmanse depi jodi a. E lekòl pa dwe premye pa a. M pa di lekòl se sèl mwayen ki ka fè yon moun reyisi vi l. M pa di se sèl mwayen ki ka fè yon moun ye sa l vle ye a. Men m panse, si ke nou vin la, si nou travèse lari nou vin la, nou dwe konn poukisa n vin la. Wi, nou dwe konn poukisa n vin la. Timoun, pran konsyans non. Waw, se yon bagay grav wi mèt la ap di. Paske demen nou dwe kòmanse depi jodi a. Li depann de liv n ap li. Li depann de tout enfòmasyon n ap antreprann, kit li pozitif, kit li negatif, li gen pou l efekte vi nou. Li depann de videyo n ap gade yo, mizik n ap tande yo, kijan de moun nou ye, moun ki antoure nou, li depann de tout bagay sa yo. Pou m fini, m p ap mande nou pou nou chanje atitid. E ni tou, m p ap di pou nou vini yon lòt fason. Men sof ke, m ta swete nou kèk fwa, pran yon segonn, panse avèk avni nou. Pran yon segonn, panse avèk avni nou. Mèsi. Mèt la! Mèt la! Mèt la! Mèt la! Mèt la! Nou menm wi mèt la, nou menm wi. Mèt la! Ou te ladan.